Donk, èske sante a anfòm? E èske djaz la anfòm? Èske tout bagay ap pase jan w swete a? Tout moun trankil, djaz la anfòm, sante nou, gras a Dye, nou pa ka plenyen. Ok, maestro, e ann antre dirèkteman, paske m konnen ke ou trè dirèk, paske ou okipe. Ann antre dirèkteman nan yon seri de kesyon ke mwen te anvi pataje avèk ou. E petèt nan konvèsasyon pèsonèl nou konn fè bagay sa yo, men ann nou eseye remete yo sou tab la e pou kèlke minit. Donk, d'entrée de jeu, maestro, premye kesyon ke m ap poze w, se kisa ki defini konpa antan ke jan mizikal? Bon, konpa, e si n ap pale kòm rit. Ya, antan ke jan mizikal sur le plan rythmique, kisa k defini l? Si n ap pale de konpa, ritmikman, kòm m te di w deja, konpa pou mwen menm, ki se yon ansanm de, sa m ta rele, se yon ansanm de eleman ki konstitye li, men pou mwen menm li kòmanse dabò nan tanbou an. Ok. Li kòmanse dabò nan tanbou an. Paske senbal, kale senbal avèk kik k ap jwe kwadrenòt yo, e zouk lan genyen l, e septan genyen l, Tropicana genyen l, gon pakèt lòt stil de mizik, men NBA vin genyen l paske yo mete kik lan, m ap pale senbal la, tankou ki straight, one, two, three, four, one, two, three, four. Sa vle di ke gon seri de bagay ki genyen, tankou Antiyè yo itilize yon tonm elektwonik, yo pa itilize cowbell la nan kèk mizik, byen ke m konn tande l nan kèk mizik yo tou, kòp kòdòp. Bon, dayè batè a, yo fè batè a jwe cowbell la avèk batri a an menm tan. Li pa kale senbal yo, voye hi-hat la, epi y ap fè sa, defwa se tanbourinè yo fè fè l tou. Yo fè tanbourinè a jwe kidiki, epi y ap jwe floor tom nan. Sa vle di ke gon seri de eleman ke plizyè stil de mizik gen an komen. Sa vle di ke si m ap pale de batri an oubyen de gong nan, gen tèlman moun ki itilize bagay sa yo, lòt stil ki itilize yo, mwen m panse ke tanbou an se li ki siyati an pou mwen menm nan konpa dirèk lan. Ok, Epi apwòch lan, wi. Vas-y, vas-y, vas-y. Apwòch mizikal la, li vast. Paske apwòch mizikal la, li disko de Tabou Combo, li funk de Magnum, de Zèklè, li laten de Bossa Combo, de yon seri de lòt djaz, Skacha, li laten. E sa vle di ke apwòch lan, tankou jan w vle jwe konpa a, ou ka apwoche konpa a konsa. Men ritmik lan, se la, se sanse baz konpa dirèk pou mwen. Ok, ritmik lan se baz konpa dirèk la. M remake ke à t'écouter parler, se ke eleman detèminan konpa a, se sitou tanbou a. Yes, sir. Ok. Èske gon demach egzat o nivo di tanbou ki a la baz de idantifikasyon sa? Èske gon jan l dwe mache? Si gon jan. Wi, tanbou an, mwen, m sonje m te nan yon emisyon avan, m t ap eseye eksplike sa, paske tanbou an, se de bar tanbou an ye. Ok? Lè w di 1, 2, 3, 4, pi di pim, 3, pi di pi di pi di pi di pim, 2, 3. Wè, se nan 2 bar tanbou an ye. Men 2 bar sa yo, yo enpòtan. Paske gen tanbourinè ki konn fè pi di pim nan 2 fwa. Ki konn fè pi di pi di pi di pim, pi di pi di pi di pi di pim. Mwen menm, lè sa ou p ap jwe byen pou mwen. Paske se youn aprè lòt li sipoze ye. Paske tou de enpòtan. E m te di w, si w fè yon kout tanbou, ou fè yon sòti, fò w konnen nan plas kiyès ou fè sòti an pou w konnen kiyès k ap vini aprè. Se menm jan laten an. Laten an gen sa k rele klave an. Mwen menm, tanbou an gen anpil pou wè avèk klave, paske mo klave a menm, se fondasyon l li di. Se pa tankou jis enstriman de bwa w ap frape an. Se fondasyon. Sa vle di ke klave konpa a se tanbou an. Ok. Ou konprann? Ok, yeah, se klè. Li enpòtan pou yon moun konprann, tankou, m vin konprann bagay sa yo plizoumwen mye, se lè m kòmanse sequence. W ap respekte pattern, konbyen tan yon pattern dire, kijan pou retounen, ki lè kase a enpòtan, se nan sequence m vin plis konprann sa yo. So, ou wè moun ki fè pwogramasyon tanbou, anpil fwa, sorry, gen difikilte e itilize tanbourinè live. Paske gen anpil tanbourinè ki bon, men ki pa gen deksterite sa, ki pa gen disiplin, konnen kote e pattern nan sipoze respekte, kijan sipoze respekte. Ok? Ok. Ok. Dans les années 70, Richie te gen yon pèsonalite ke pifò albòm ki t ap fèt yo te ba l fè aranjman ladan l. N ap pale bien sûr de Dernse Emile. Sa vle di aranje yon mizik. Ça veut dire quoi? Sa rive tou pafwa ke w fè travay sa. Donk, aranje yon mizik, ça inclut quoi exactement? Alò, 70, aranjman. Lè yo di w nèg ap fè aranjman. Paske m t ap jwe yon mizik, yon lè, yon mizik Nemours, e se lè sa m vin konprann se aranjman yo te vle di, petèt mo sa, tèm sa poko te alamòd, paske lè yo di, lè Nemours fin konpoze yon moso, Raymond ak Richard met mannigèt. Ou dakò? Se konpoze yon moso, yon mizik, tankou m gen melodi an. Aranjman se apwòch la. Se miz an aplikasyon an. Tankou ou gen melodi an nan tèt ou, kounye a nou pral jwe mizik lan. Nou pral jwe mizik lan, m ap chante yon melodi. Melodi an se sa m konpoze an. E kèlkeswa mizik ou vle pran dans le temps, oubyen mizik kounye a, tankou Klass, bagay, ou konprann, ou pran kenpòt mizik, ou pran Ayiti Skacha, pa egzanp. Maten an, mwen leve, mwen sonje peyi mwen, Ayiti cheri. Sa son konpozisyon yon moun gen dwa vini avè l. But, pe, pe, pa, pa, da, pa, da, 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 de, da, de, da, li ka pa oblije gen sa. Sa fè pati de aranjman an. Ok. Donk aranjman an. Pa de da, moun lakay mwen panse m ere, lè m pa ekri, yo kritike, tout sa. Pa da pa te da de, pa da pa te da da, tout sa ki pa nan melodi an konstitye aranjman, e menm dèfwa ou konn fè aranjman nan melodi an, depandamman de ki akò w ap pase. Aranjman an, se tout epis, m ta ka di. Tankou mizik lan, li ka diri an. Ou konprann sa m di w an, men epis ou mete, pwa ou mete, se sa ou mete pou fè l gen gou sa li genyen an, se sa ki konstitye aranjman an. So, e gon miltivè dapwòch. Paske ou gen dwa mete 15 aranjè, 20 aranjè, 100 aranjè, ou ba l yon melodi, ou ba yon mizik, yo chak vini avèk yon bagay diferan. Ok. Sa vle di ke pa gen yon fason, pa gen, ou konprann sa m di w an? Se ou menm, se ou, fò w konn, ou aprann teknik mizikal yo. Men aranjman, se tankou pèkisyon li ye. Ou aprann teknik yo. Men ou mete 20 batè sou yon mizik la, w ap jwenn 20 trak diferan. Yo pa montre w sa. Sa se kè w, sa se anndan w. Gen bagay ke w ka ekri, tankou se sa w vle la, ou ekri la, men mizik ki gen, kòmsi ki gen nanm ladan l. Se klasik, klasik se klasik. Men ou wè rock and roll pa egzanp, fò w gen nanm pou w jwe rock and roll paske ou gen dwa yon classic player, ou pa ka rock. Paske rock lan fò, se tankou djaz defwa w enpwovize, se feeling ou. Konpa se rantre nan sa, so se feeling nan. So aranjè a parèt la avèk ide an, se li yo fè konfyans, se li ki depoze, li ka ba w yon bagay mouri kite. Ou konprann? Men gon lòt moun ki gen dwa parèt tou, e se sa k fè ou konn wè yon seri de mizik sòti aprè yon nonm de tan, yo refè mizik sa epi yon lòt apwòch, epi mizik lan still mache. Ok. Ou konprann? Paske aranjman an, li yon ti jan apwofondi nan sans sa. E konsa m ka eksplike. Ok, Richie, sa rive ke ou fè djòb sa, djòb aranje yon mizik kèlkonk. Yeah. E èske ou ka ba nou egzanp yon mizik ke w pa konpoze, ke w aranje, epi èske an peu de mots ou kapab defini nivo envestisman w nan mizik sa? Bon, nan mizik Zenglen yo, gen anpil ladan yo, mwen, e Brutus konn sa Brutus fè yo, m konn fè des aranjman ladan yo. Ok. E, pa egzanp, gon mizik ki te rele Twòp kou, pa egzanp, Brutus te fè, Si mwen vle rete mwen pa ka ba ou, se pa fòt mwen non, se nan twòp kou m pran. M pa fè pèsonn konfyans, pa vle pran twòp mizik sa pa egzanp. Ki yon egzanp. E van ki nan mizik sa, se mwen menm ki come up ansanm avè li. Ou konprann sa m vle di w an? E gen, m kwè gon koral tou nan mizik lan, se mwen menm ki vini avè li. Gen kòmsi ede mwen, mwen ede nan aranjman an. Sa vle di ke gon mizik ki gen dwa vini ban mwen tou, tankou avèk melodi an, m pa gen sa yo nan tèt mwen, paske gon epòk m te konn sequence avan Nickenson te vin nan Zenglen. M te konn sequence anpil pou moun, moun nan konn vini se yalala a li chante ba ou, epi ou menm kounye a ou pral chapante fè tout mizik lan. E lè sa, bon se pa menm jis aranjman, ou sanse bati mizik lan an jeneral. Ou konprann sa m di w an? Men aranjman an nan sans ou di an se tankou moun nan chante mizik lan, li fè yon sekans mizik lan, epi ou menm ou wè sa k pa genyen ladan l, ou wè sa mizik lan manke, gon konfyans li plase nan ou, a Maes m ta renmen mizik sa tankou gon lòt appeal, kisa w ka fè avèk sa, ban m, yo voye track la ba ou, epi ou menm ou mete sa ki nesesè, sa m fè l anpil nan plizyè mizik. Ok. Ok. E nou soti nan aranjè, men pwodui yon mizik, sa enkli kwa egzakteman? E. Pou mwen menm, pwodui yon mizik, ou pa oblije menm moun ki konpoze mizik lan pou pwodui mizik lan. Pwodui mizik lan pou mwen se moun ki travay nan studio an. Ok. Amwen ke mizik lan son mizik yo voye ba ou, sa yo voye ba ou an se vwa sèlman ou gen pou mete ladann, li gen tout bagay ladann. Si ou menm, paske, kijan m ka eksplike w sa? E, gon seri de mizik ki fèt, ki sòti pa egzanp, lè m al tande sequence lan, sekans lan, m pi renmen sekans lan ke pwodui final lan. Ok. Sa vle di ke ide inisyal la, pwodiksyon an, m panse, pwodui mizik lan, se son talan li ye, avèk espri ke pwodui final la sipoze pi bèl ke pwodui inisyal la. Pi bon. Ok, ok, ok. Ok, pwen de depa lan. Paske ide an vini kri, tankou ou travay li, epi ou, pa egzanp, kounye a, ou pral, se ou k pral make sure ke gita lan jwe jan l sipoze jwe. Ou gen 2 gita k ap jwe. Van an sipoze respekte nyans yo, feeling yo. Kiyès ki vini avèk ide sa, kiyès ki tèl bagay. Se moun ki sipèvize tout sa k ap fèt nan mizik lan, nan studio an, m panse se sanse pwodiktè. Ok. Pwodiktè mizik lan. Ki dèfwa konn konpozitè mizik lan tou, men ki dèfwa pa oblije konpozitè mizik lan. Se trè enpòtan, se sitou diferans sa m te vle fè resòti ki fè m poze w kesyon an. Paske ou konnen moun, tèm yo ap itilize nenpòt kòman sou rezo a, sa vle di ke yon pwodiktè de mizik pa fòseman yon konpozitè. Se tankou yon sòt de direktè. Non, pwodiktè a konpozitè. Men mizik l ap pwodui an, li pa oblije ke se li k pwodui l. Non, se sa m di w, wi, m di w li gen dwa pa yon konpozitè tou. Li gen dwa pa yon konpozitè. E tankou yon sòt de direktè teknik. Bon, e la li ta rantre nan, m pa pral di sa. M pa pral di sa paske pou pwodui mizik lan fò w genyen overview sa, fò w genyen, kijan m ta di sa, fò kòmsi menm lè w pa jwe enstriman an, fò w konprann dinamik enstriman an, fò w konprann kijan l sipoze jwe, kisa li sipoze jwe, ou pa, ou fò w konnen nan ki oktav tèl enstriman sipoze, ou konprann, gon pakèt karakteristik ladan li, men tankou mwen menm m se yon pwodiktè, pa egzanp, li rive deja ke m ap pwodui mizik sa a, se pa mwen menm ki fè li, se pa mwen menm ki konpoze li o depa, men pa egzanp li vini, se mwen menm k ap jere tout bagay van ki fèt la, kijan l sipoze fèt, si gen tèl erè m voye l bak, oubyen si se mwen menm k ap fè sesyon an, m tou korije l, paske nan epòk Zenglen, tout sesyon yo te fèt devan m, se nan yon sèl studio an tout bagay la anrejistre. Kounye a twa ka nèg yo gen studio lakay yo. Se voye yo voye mizik lan bay twonpetis lan oubyen twonbonis lan, li fè pa l, li twonbonis lan fè pa l, tout moun voye pou yo voye trak yo ba ou bak. Kounye a mwen menm, on moun bezwen batri ou voye mizik lan ban mwen, m jwe batri an, m voye l ba ou bak. Paske tout moun sanse gen studio pa yo prèske lakay yo kounye a. Men dans le temps, se nan grenn studio an tout bagay la t ap fèt. So se menm kote an la. Kounye a l pran plis tan paske si gen yon erè fò w voye l bak pou moun nan jwenn disponibilite pou l refè tout bagay yo, konprann sa m di w, men epòk m ap pale w la, tankou mizik lan fèt la, se nan studio an tout bagay ap fèt, la m te gen kontwòl tout bagay, kijan tout bagay ap sonnen, from beginning till the end. Ok. Men èske sa w ap dekri a la, èske li pa tiye, si w vle, espontaneyite ki genyen, si w vle, nan o nivo de, oubyen sansiblite, si m kapab di, e sa on ti jan diminye sou kote sibstansyèl mizik yo, e ki petèt esplike ke durée de vie yo pa long ces derniers temps. Èske se yon eleman d'esplikasyon? Bon, m pa t ap di sa. Rezon ki fè m pa t ap di sa, mizik ki t ap fèt dans le temps, si l ap fèt avèk menm konsepsyon sa jodi an, l ap sòti konsa. Ok, ok. Ok? Kounya mizik lan vin pi pafè kounya. Gon seri de bagay teknoloji an pèmèt jodi an, paske lontan ou te santi live lan plis, kounya li menm gon fason pou quantize kèlkeswa sa k ap fèt la pou l sòti perfect. Ok. Konprann sa se teknoloji an. Men tankou Attends, laisse-moi t'interrompre. Pi pafè o nivo teknik, tonalite, men pa fòseman pi pafè, bon sa m ap di a l ka yon ti jan bizar, men se pa fòseman du point de vue émotionnel quoi. Pèfeksyon an pa la. Wi, wi, m konprann ou, m konprann ou nan sans sa. Men tankou mizik lan, gen mizik ki fabrike jodi a. E m pral sorry di sa, mizik k ap bay plis kòb jodi a yo, se mizik ki fabrike yo ye. Ok. Se pa mizik, se mizik si w wè y ap pèfòme live, se lè yo fin, lè si e mizik lan fin sòti, ke kounye a moun pral jwe live. Twa ka bagay yo, se tou pwograme. Ou wè tankou Afrobeat lan, se son mizik, son loop li ye. Menm jan zouk aprè kasav lan, son loop ke l ye. E zouk kapvèdyen an son loop ke l ye. Gon seri de mizik k ap sòti la nan milye ayisyen an, se de loop ke yo ye. Se lè w al nan live lan, batri an jwe, oubyen sesi jwe, men nan studio an pa gen enstriman live ki jwe paske tout bagay yo se sanse sentetik. Ok. Donk si n ap pale de kalite, e w ap rekonèt ke, bon, alò, èske pa gen yon sètèn diminisyon oubyen yon regresyon de... Non, men, paralèlman, gen nan mizik sa yo ki live, mwen menm, si n ap pale de mizik live lan, e ke w tande tankou djaz la jwe live lan, la li menm nou ka rete nan diskisyon nou, paske l fèt menm jan an, li pran plis tan kounya, paske li pa fèt 3, 4 boom, se chak moun jwe apa, ou konprann sa m di w an? So la m ka konprann e n ap pale de live lan. Men lè n ap pale de mizik ki sanse ap mennen jodi a, se bon, pou kòmanse, bon, mizik ki pi popilè la jodi a se hip hop. Hip hop lan pa gen anyen ki live ladan l, amwen ke atis la se yon atis akonpli ki vle fè tèt li plezi, ki vle fè yon bagay diferan, ki fly, ki mizisyen sa nan yon studio an LA fè jwe, sesi sela, ke w pa jwenn, paske hip hop la se jis yon beat ke l ye. Ok. Ou konprann sa m di w lan? So sa vle di ke, so se kisa k ap fèt e sa k ap mennen an ap toujou enfliyanse, menm jan disko a nan epòk t ap enfliyanse, menm jan heavy metal, rock and roll t ap enfliyanse nan epòk, engredyan ki gen ladann nan pral repann sou kèlkeswa mizik ti peyi tankou Ayiti, bagay konsa, li te nesesè pou te fè l menm jan tou paske se sa k t ap mache. Men jodi a tou, lefè ke hip hop la ap mache, gon pakèt mizik k ap sòti la sou albòm, mizisyen pa okouran de yo, pandan ke djaz la sòti albòm nan. Ok. Ok. Donk, antouka, si n ap rezime sa w sot di la, ki trè enpòtan, se ke yon pwodiktè pa oblije yon konpozitè, men yon pwodiktè kapab yon konpozitè an menm tan. Men il y a quand même une différence entre composer et produire. Mwen menm, pwodiktè a sipoze, pou mwen menm, konpozitè, nan liv pa m nan. Ok, ok. Mizik l ap pwodui an, li pa oblije ke se li menm ki konpoze l. Men, sa vle di ke fò l gen dè nosyon de pou mwen menm, fò l gen kalite de konpozitè sa. Ok, ok, ok. Jisteman, sa m dakò avè w. Fò l gen kalite a, men se pa yon obligasyon. Tu es d'accord là? Ya, ya. Ok, ok. Ann avanse. Kounye a, antanke konpozitè kounye a, Richie, èske ou kapab, jan bagay la di w la, Lavoisier, Rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme. Et la création se fait à partir d'une création antérieure. Donk, èske ou ka idantifye enfliyans pa w antanke konpozitè? Ki kote ou pwize sous e, m kapab di, ki kote ou pwize sous ou? Ki kote ou al chèche? Èske ou konprann kisa ki enfliyanse w antanke konpozitè? Mwen menm, bon, li gen kèk ti etap, paske an grandisan, se an Ayiti m te ye, so, te gen rido, paske entènèt la poko te egziste. E te gon rido te bare, so se avec les moyens du bord, mwen te open a jazz, e mwen te sansib, paske m grandi Okap. So, pòs dominiken te rive anpil lè m te piti, tankou mizik laten an, se yon gwo enfliyans li ye pou mwen. Ok. E kòm batè tou, m vin chèche batè tou. Ou konprann sa m di w an, atravè lemonn, men kòmanse sou peyi m. Ou konprann, batè ki t ap jwe tout djaz nan tout djaz yo, tout batè sa yo m pa pral site non jodi an, se de enfliyans yo ye pou mwen. E kòm, bon, mizik la an jeneral, tankou lè w tande l, tankou tanperaman pa w ap pèmèt ou deside kijan w pral prale. Si w se yon moun ki pa, kòmsi ki souzestime tèt ou, si w gen yon pèsonalite, ou pral tan, yon bagay gen dwa enfliyanse w, men w p ap kopye l. Paske ou wè l fèt deja, ou vle aksepte w pou ou menm, so ou pral chèche koulè pa w. E se avèk sa m te grandi, ou konprann, chak moun te vle yo menm. Ou konprann sa m di w lan? So, se tout enfliyans sa yo mwen sanse genyen, ke l te, paske m gon laten ki fò nan mwen, obligatwaman, paske non sèlman m grandi nan, avèk mizik dominiken, mizik pòtoriken k ap jwe nan radyo m tande, nan mitan de jeyan tou Septan Tropicana, e ki se Big Ben yo. Ou konprann, se enfliyans Big Ben nan, so m vin gen Big Ben nan nan mwen menm tou. Ou konprann sa m di w lan, paske m grandi gade mesye sa yo k ap jwe. Bon, men se yon ti jèn mwen ye, nan alepòk timoun mwen ye. Se nòmal pou bagay jèn nan rive sou mwen tou. Pou DP, pou Scorpio, bagay sa yo te rive sou mwen. Ou konprann sa m di w lan? So, sa vle di ke mwen, m se yon bouyon tout moun sa yo nèt, avèk de bagay ke m de leksteryè tout te konn rive o Kap Ayisyen. Epi lè m vin pati, tout bagay sa yo vin kòmsi yo vin expand, ou konprann, gon ekspansyon. Paske gon gwo pòt ki vin ouvè, m vin wè anpil bagay, asiste anpil bagay, kotwaye yon seri de moun. So tout sa yo rantre nan enfliyans mwen. Ok. E èske ou pale anpil de kote laten an ki trè enfliyanse ou? Èske ou gon mizik de referans ki ap ilistre, si w vle, enfliyans latin nan, nan konpozisyon w yo ke w te ka ba nou? Petèt pou nou te. Bon, laten an trè fò nan konpozisyon konpa m yo, nan majorite konpa. But epòk, bon, nou konn ap fè diskisyon sou sa, nan radyo m konn tande diskisyon sou Fos Desten avèk Lanmou pa konn dyaspora. M panse se. Sitou Fos Desten, non? Wi, sitou Fos Desten. Un peu plus prononcé nan Fos Desten. Ok. E, wi, wi. Richie, e, ou pwodui plizyè chantè. Okontrè, lè fanatik w ap fè djòlè, sa se youn nan zam ke ou kenbe, e kantite chantè ke w pwodui. Ok? Donk, kounye a la kesyon se ke pa rapò a sa, e èske gon apwòch ki diferan pou chak chantè o nivo de aranjman? Èske gon adaptasyon ki oblije fèt? Of course. Ok, vas-y, raconte-nous. Of course, of course, ou pa ka pwodui Reginald jan w pwodui Gracia. Ou konprann? Ou pa ka pwodui Kenny jan w pwodui Pipo. E sa ki fò w etidye atis ke w ap travay avè l la. E gen feeling li, epi gen range li. Ou konprann? Se de bagay depi w teni kont de yo. Ou konprann? Ok. Ban m pran 3 chantè ke w pwodui, Pipo, Gazzman, epi Gracia. E ki diferans ki gen antre 3 chantè sa yo? E ki fòm d'adaptasyon ke w oblije fè pa rapò a chak grenn nan yo? Pipo, gon, nan peryòd konpa dirèk, heavy konpa, lè mesye yo te bezwen chame, se bolero yo te jwe. Paske fenomèn konpa love la poko te egziste. Ok? So, chantè ki vini avèk tou de posiblite sa yo, li rele King Kino. Ok. E premye chantè m wè ki alèz nan konpa, ke l te pike devan sa l ye, epi lè pou l bay womans lan tou, li alèz, se Kino. E lòt chantè m vin jwenn aprè Kino se Pipo. Gazzman ka chante love. Paske l son chantè, menm jan Alan Cavé ka chante pike devan paske l son chantè. Men ou konnen pike devan pa pwen fò Alan Cavé, menm jan e love lan pa pwen fò Gazzman ou Gracia, sa vle di ke chak nèg yo gen bagay pa yo, mwen menm m itilize zam ke yo gen. Ok. E se sa k ka pèmèt ou fè gòl avè yo, paske Gazzman, le fè ke misye pa prezante tèt li kòm womantik lan, so se nan melankoli an m ale avè l, so si w al tande ou se kouto bagay konsa, se yon moun k ap defann yon emosyon grav, ou oblije al avè l. Ou konprann sa m di w lan? So, se chak nèg yo gen posiblite pa yo. Mwen menm, m se yon nèg ki believe nan boutèy mwatye plen an, m pa nan boutèy mwatye vid. Paske m wè pozitif lan mwen. Ok, m wè sa ki bon an, mwen, se la a m ka al avè l, paske ou pa ka goumen a zam moun, se zam pa w la pou idantifye epi pou w itilize. So, se sa, se sa nèg, se sa m te gen chans fè avèk mizik lan. Ok, donk, men èske, e pa rapò a espesifisite chantè sa yo, èske gen yon fòm dakò ki bokou pli apwopriye a yo, oubyen de nòt ki bokou pli apwopriye a yo, se kwa lè chwa jisteman pa rapò a sè espesifisite? Bon, genyen wi, gen nòt, gen akò ki pi apwopriye a yo, men mwen menm, dèfwa tou, ou pa ka repoze sou sa. Paske melodi an, se premye bagay lan. Se pa akò a. Paske, pa egzanp, Tabou Combo gen akò ke li alèz ladan l, Shoubou alèz ladan l, akoz de melodi ke yo genyen yo. Sa vle di ke la majè Tabou Combo, m konnen Tabou Combo gon la majè ki klè nan men l, Gazzman ap flo sou li, Delly ap flo sou li, Pipo ap flo sou li, paske yo gen range lan. Men nan menm la majè sa, m gen dwa vin avèk yon melodi, ou pa ka chante l sou li. Ok, ok. Ou oblije swa monte l oubyen swa desann ton an. Paske melodi an, li prime sou akò a. Se yon nèg ki alèz nan tèl akò, ou gen dwa gen yon melodi nan menm akò sa a, li pa ka manyen l paske l twò ba oubyen l twò wo. Ok, ok. Ou konprann? So, mwen, se range lan, sa k fè m ale avè w sou range. M konnen kote range lan ye, so, m plis al la lè m ap. Ok. 2023, Richie, gen anpil albòm ki soti. E èske gen de mizik ki retni atansyon w? E si wi, poukisa yo retni atansyon w? Sa yo gen de patikilye ladan yo? Bon, e mwen menm se mizisyen an. Pou m apresye yon mizik, yon atis parèy mwen, li pa oblije hit tout moun renmen an. Ok. Si se li tout moun renmen an, tan mye. Ou konprann? Men mwen menm, si m renmen l, mwen renmen l. Pa egzanp, albòm ki sòti 2023, èske se an 2023 Zenglen an sòti? Ya, ya, Zenglen se 2023. E jiska prezan li ban m fil a retòd ke albòm sa pa mache paske ni son an, ni mizik lan m wè li nan randevou an. M pa ka di w yon mizik espesyalman. E nan, kòman yo rele, nan Harmonik, Marc D chante yon mizik m kwè k rele Pwazon. E apati de 2 minit 56, m pa konnen. Men de premye segonn nan a 2 minit 54, 55, bagay konsa, son bagay enfènal. M pa, kòmsi li pa sanble avèk anyen ke yon nèg fè. Tankou m ap pale de melodi an. So m tande li, e li rete ansanm avè m. Ok, ok. Ou konprann? E mwen tande ki albòm ki sòti ankò. E New Look lan m poko fin tande l, m tande kèk mizik ladan l. Ou konprann sa m di w lan? So, mwen, m toujou renmen melodi Arly. Maestro an konnen sa, m konn pale sa ansanm avè l. Sa l ap di, gon, kòmsi konn tèlman kri, sitou nan kesyon relasyon, yo konn mache fò. Paske lè moun nan ap viv yon sitiyasyon epi misye mete l a nu, so li klè. Men fason li fè l la, se fason pa l, se woutin pa l, m pa oblije feel li. Ou konprann sa m di w lan? Chak moun gen woutin yo. Paske mwen menm, si w itilize yon quote anglè, yon quote fransè, tankou se yon pwovèb li ye, li pa yon pwoblèm pou mwen. Paske kreyòl la pou mwen menm tèlman bèl ke, e gen de moun ki, kòmsi ki te gen dwa pa janm di yon mo kreyòl si yo te vle. Epi ou wè moun sa ap vin avèk yon seri de tèks kreyòl anraje, sa konn fristre m dèfwa. Yon nèg tankou Ralph Boncy konn ekri yon seri de tèks, nou di kote misye jwenn kreyòl sa, misye pa viv andeyò, kote sa k ap pase la? Ou konprann sa m di w lan? M wè ti, m renmen jan Medjy, m pa konn si se misye ki ekri tèks yo. Enposib, si misye vle nan kote yo grandi Monreyal la, misye te gen dwa jis vini an fransè sou nou. Ou konprann? Menm Joe e Paris, lè misye son ti fransè de paran ayisyen, daprè mwen ke misye ye. Men lè misye ap ba w tèks kreyòl yo, ti tèks kreyòl li, misye flow kreyòl nòmal, paske kreyòl la is beautiful. Ou konprann? But chak moun gen woutin yo. E mwen tande Zafèm nan, e m te di sa, si yon mizisyen pa renmen Zafèm, pou mwen menm, pou renmen albòm Zafèm nan, ou gon pwoblèm. Mentnan, pou le rès, se piblik lan ki deside sa, sa li pick up ak sa l pa pick up. E gen anpil nan mizik yo, mwen menm, e ke m renmen, tankou e entèpretasyon e Elton John nan, m renmen jan grav ke Reginald fè sou li an, mwen renmen mizik Dener Ceant, ke l te Le Plein, ke l te e L'eau douce? Non, se pa Le Plein, Le Plein, Dener pa chante Le Plein. E se pa Le Plein. Mizik kòmsi, e mwen renmen, e li gen, se konsa m lè m fè foli damou ladan l. E si w ban m tit yo, m ap ka ba ou. Abrakadabra, se pa sa? 100%, Abrakadabra, 100%, m pap ka neye. M renmen 100% tou, men m renmen lòt mizik sa plis. E pa 100% li ye non, li. Ok. E Felisite. Se pa Enèji nou sanble, se pa sa? Enèji nou sanble, yeah. Ok, ok. Yeah, so, sa vle di ke Men èske mwen tande se aranjman yo ki retni atansyon ou oubyen fòm melodik yo? Dener, Dener, ekriti Dener, se premye bagay pou mwen menm. Ekriti, kòmsi m di w kreyòl la bèl, kreyòl la elegan. Men fò w konn fè l. So, lè yon moun ekri kreyòl byen, ou rive sou mwen otomatik. Se sa k fè ou wè m pa yon nèg ki twò fò nan hip hop, hip hop kreyòl lan, men se yonn nan bagay m al apresye nan jèn yo. Nèg yo gon seri de slam anraje ke y ap fè nan hip hop lan. Se paske li ale vè vyolans anpil ki fè ke m pa renmen l, men lè nèg yo deside trete yon tèks angaje, yon tèks, m ta ka di, sosyetal, bagay konsa, nèg yo ekri bèl bagay. Bon, dayè se cham hip hop lan, paske se pa yon bagay ki fin mizikal, paske sa se sa menm, se ekri an, se ki tout bagay lan. Sa vle di ke Dener, m renmen ekriti Dener, m renmen aranjman Dener tou. Konprann, men ekri an an premye, epi, I don't know. E lòt bagay ki sòti, m tande tout sa ki sòti, T-Vice ki sòti, e mwen tande, mwen apresye tout pwojè ki sòti, tout pwodui. Ok. E Richie, lè w ap pale e nan konvèsasyon nou, m toujou renmen di l, ou se yon nèg de grande culture musicale, nou alèz pou n pale de jazz, nou alèz pou n pale de bossa nova, nou alèz pou n pale de balad, e un peu de tout quoi. Se ou se yon nèg ki tande tout bagay. E pi depi jèn gason ou, bon, gen moun ki twouve ke w se yon sòt de entwovèti, tu vois. yon nèg k ap viv lan inivè pa l, yon ti jan trè bagay, men ki toujou mache avèk modènite a. Men pa kont, lè m ap gade pwodiksyon mizikal Klass, yo te ka anvi di ke w parèt trè konsèvatè. Sa vle di ke se ou rete, lè Klass ap jwe, bon, se yon djaz di. Sa vle di ke pa gen twòp diferans lè m ap gade Klass ap jwe avèk lè m pa konnen, m ap tande yon Dejan oubyen m ap tande yon DP. E sèl bemòl ki genyen nan Klass, a mon avis, se petèt, se ou menm ki sou batri a ki pa gen menm demach, si w vle, avèk batè konpa tradisyonèl yo. Sa vle di, ou pa retwouve w lè w kale senbal, si w vle, se yon baz soutni. E, men apre sa, lè m pran tout apwòch Klass menm, se pratikman yon djaz konpa tradisyonèl. E m pa konprann, gen de lè m wè l parèt mwen kontradiktwa avèk pèsonaj ke w ye a, pa rapò, si w vle, a apwopriyasyon ke w fè de la modènite. Ok. Mwen menm, mwen renmen diferan. E m respekte kouran, men m pa yon moun ki renmen swiv kouran. Ok? So, yon djaz ki fè ranje chita w, pa, menm djaz sa pa sipoze nan I'm sorry, menm djaz sa pa sipoze nan ki blackout. Se pa menm fil yo ye. Se Klass li menm, li gen tout koulè yo. Men Klass se yon djaz konpa dirèk ke piblik lan konnen, piblik lan aksepte. Nou menm, pandan ke lòt, gen lòt vag ki gen dwa ap mache, menm lè nou jwe yo, nou montre ke n ka jwe yo tou, ke l te rabòday, ke l te kwakseswa, men nou rete konpa. Jodi a la, gon fenomèn, fò n pale de li, nou pa vle pale de li. Gon fenomèn nan klèb lan, se konpa k ap mennen, men nan radyo moun yo, se yon pakèt lòt bagay k ap mache. Toutan konpa poko jwe nan klèb lan, kleren poko vann. Men, ou gen enpresyon, gon moun, yon seri de djaz oubyen atis k ap fui konpa nan pwodiksyon yo. M t ap pale avèk kiyès sa dènyèman, li t ap pale de, yo konnen m se yon moun a risk, yo twouve ke m pa, sa k pase m pa pran risk. M di ke okontrè m panse se mwen k pran risk jodi a. Paske si m pa pran risk, Klass pa sipoze sòti 10 sou 10. Si m pa pran risk, Klass pa sipoze sòti EA, paske se pa koulè sa yo k ap mache jodi a. Ok? So, sa vle di ke lè w rete konsekan a sa w ye a, m panse sa se yon valè li ye. Ou konprann sa m di w an? Klass gon pwojè k ap prepare, ki sipoze sòti nan 2024 la la. Sa gen a sòti de la. So, ou pral wè ke l ap toujou gen anpil koulè ladan l. Paske se yon djaz miltikoulè nou ye, men at the same time, konpa dirèk la ap toujou reprezante. Paske se yon djaz konpa nou ye. Ok. Ou ti jan, E resamman, Vas-y, vas-y. gon gwo mizisyen, sorry, gon gwo mizisyen ki di konpa en voie de disparition, m pa t vle tande sa. Men plis gen pwojè k ap sòti la, m reyalize vrèman ke konpa en voie de disparition vrèman. Paske konpa a plis jwe nan klèb jodi an ke l sou albòm yo. So, fò nou gen responsabilite, ou menm espesyalman, pale, ekspoze sa, pou chèche, pou nou chèche, pou nou wè kisa pwoblèm nan ye egzakteman. Bon, gon pakèt pwoblèm moun ta met sou tab, e, maestro. Se pa sa sèlman. E petèt yon lè n ap fè yon bagay ki pi laj ke sa, men se, si se pou konpa, si se pou kilti ayisyèn nan menm, gon pakèt pwoblèm, e pou n ta met sou tab la. E dènyèman, dènye vwayaj m fè Ayiti, lè m ale andeyò, sa m wè a, m twouve ke li ekstrèmeman enkyetan lan Nòdès. N ap pale an tèm de kisa n ap konsome sur le plan culturel. Donk, e mwen menm, se la culture haïtienne qui est en danger, c'est pas le compas, c'est la culture haïtienne, wi, ki sou wout disparèt sou jan nou ye a. Men sa se un autre débat. Bon, mwen m ap kòmanse l avèk konpa. Pandan ke se la culture haïtienne, se yon pèp ki akiltire depi n piti. Konprann? Petèt sa n te konn adopte an pa t yon deriv, paske se kaye chansonèt fransèz nou te genyen dans le temps, men li te stil negatif. Ou konprann? Sa vle di ke li pa date jodi a. Men lè ou rive andeyò lontan, ou te toujou jwenn konpa tout kote. Sa se sûr. Men kounya, ou gen enpresyon se lòt, se sa k fè m di w, dèfwa idantite, idantifye, padon, sa ki pi enpòtan, sa ki pi nesesè a pou kòmanse avè l. Gon fenomèn jodi a, klèb lan, si konpa pa jwe, kleren poko vann, men pa kont pwodiksyon yo pa gen konpa ladan yo. So, ann poze kesyon sou sa pou nou wè kisa l ye, èske se pèp la ki di l pa vle konpa, èske se yon lòt bagay nou vle fè, paske kòm teknisyen, m panse mizisyen ka otomatikman fè yon lòt bagay, jan yon pakèt deja ap fè l. Non, men Gon pakèt ki dezète konpa a, ki pa nan bagay konpa non, pandan m ap pale avè w la. Men Richie, Klass, nou nan konpa jodi a. E m panse se ris lan sa jodi a. Paske se pa dèyè konpa tout moun, men pa kont, lefètke nou gon kliyantèl ki strong, epi klèb lan m di w, klèb lan tèlman min konpa, ke menm des atis ki fè mizik altènativ, yo oblije mete benn yo kanpe pou yo jwe konpa nan klèb yo. Sa se vre. Nou dakò? Non, men se si, m pale de sa plizyè fwa. E ou kapab pran Rutshelle kòm egzanp, ou gen dwa pran Bedjine Kadilak kòm egzanp. Le projet de départ, c'était pas le compas. Exactement. Sa vle di ke klèb lan min konpa. Sa vle di sa k ap pase la, ki sa k fè pwodiksyon an pa ka konpa? Ya, se klè. Ebyen, sa se yon sijè de deba, wi. Se pou sa m di fò nou rantre nan lojik laboratwa. Paske gen de lè fò n ka chita pou nou etidye yon seri de bagay ki parèt e ki sonnen tankou de anomali. E Klass gen. Wi, men m panse se tout moun tou, wi, se tout moun, se moun k ap pwodui, m panse se yon referandòm ki ta sipoze fèt avèk moun sa yo. Pou mande yo kijan yo feel de konpa dirèk. Èske yo estime ke gon pwoblèm avèk konpa? Men fò m di w, avan menm ke w fè yon mikwo twotwa sou sa. Non, men gen de siy, nou gen de siy avan-kouwè, se depi 10, 11, 12 an. Paske deklarasyon ke konpa an vwa de disparisyon, se Fabrice Rouzier ki te fè l. E sa gen kèlke zane de sa, nan yon konferans de près ki te fèt nan Presse Café. E depi epòk Bonjour Haïti, misye te siyale sa. Men, nou te gen de siy avan-kouwè, nou ka remake ke, pa egzanp, e kanaval konpa se yon bagay ke nou pratikman pèdi. Sa vle di ke tout djaz konpa, menm lè plis solid, e se pa konpa yo jwe nan kanaval yo, ke se Kreyòl La, ke se T-Vice, ke se Djakout, e pasaj konpa yo minoritè anndan kanaval la. Se kòmsi m ta di w ke gon aksepsyon ke nou fè ke konpa a pa ka mache nan kanaval. Donk, Ebyen, apa, se pa, ou pa wè sa k rive kanaval la tou? Ah, c'est ce que je dis. Kanaval la vin, bon, kanaval la, se pa peyi a sèlman ki disparèt kanaval la. Kanaval la disparèt kanaval la. Konsèp lan vin disparèt paske lontan, mwen menm, lè m ap pale de lontan, e nan early 2000, jiska early 2000, lè w pase byen nan kanaval, rès ane an garanti. Bon, c'est sûr, se sa l te ye. Se sa l te ye. Ebyen, sa disparèt lontan de sa, kanaval fini, basta. Ok? C'est sûr. C'est sûr. So, ou konnen m nan chantye, frè m. Ok. Antouka, de dènye kesyon rapidman, brother. E w a eseye reponn rapid. E Klass gen 11 an, pratikman 11 an de succès. Il y a eu forcément des hauts et des bas. Men kanmenm, 11 ans de succès, men pa gen anyen ki pafè nan lavi. Donk, pou 2024, s'il y a des choses à corriger, kisa yo ta ye, rapidman? Bon, korije, pa gen anpil, paske Klass nou gon liy, e nou gen yon, kijan m ta ka di, nou gon, jan yo di modus operandi, nou gon fason de fonksyone ki bay, sa vle di ke nou pa gen, jan yo di an, jan ameriken an di an, if it's not broken, you cannot fix it. Ok, sa vle di pa, ekip lan solid. Pa gen anyen ki merite amelyore, à votre avis? Bon, amelyore, m panse ke, bon, m pa pral, kòmsi Klass pa pafè. Jamè mwen m pa pafè, e m pa gen foli a tou. Men, m ka di w ke milye an gen anpil pou wè avèk jan on nèg oblije fonksyone. Ok, ok. Jodi a, sa vle di ke si m pa ka chanje milye a, l ap trè difisil pou m chanje Klass. Ok. Paske Klass, ou konprann m, endepandamman de tout bagay, Klass montre l klè ke nenpòt moun gen dwa pete plafon, but Klass li menm li nan wout pa l. Ok. E dènye kesyon, e se ke resaman, e an 2023 menm, ou te di ke ou pa kwè nan afè fè albòm non, ou plis kwè nan, kòmsi m ta di w, nan e pwodui de mizik an fonksyon de yon demann. Èske ou toujou gen menm pozisyon an? E pou 2024, èske se pozisyon sa ki gen, sof ke gen de moun ki ta ka gen nan tèt yo ke petèt Klass pa vle pwodui albòm, se montre n montre l klè ke albòm nan se pa, e jiskaprezan gen albòm ki sòti, ke l te Zafèm, ke l te Nu Look, ke l, bon, sa se, m te gen, m di sa avan, apre Zenglen Harmonik yo te sòti, sa vle di ke apre Zafèm avèk Nu Look sòti, sa vle di ke m panse fò n pran yon ti tan pou n wè ke nan ki 16, 17 mizik, pa egzanp, Zafèm li menm, m konprann li, ki se yon nouvo djaz, li bezwen yon nouvo repètwa, so fò l ta, li bezwen yon repètwa, padon, pa menm nouvo, li bezwen yon repètwa, so fò l sòti ase mizik, men pa kont, nou pa konnen konbyen nan mizik sa yo ki nan playlist Zafèm, kòm m pa tande live yo, m pa ka di anyen, èske yo jwe 16 mizik? E Nu Look sòti 17, pa egzanp. So, èske Nu Look p ap jwe anyen nan lòt mizik ke l te gen avan? Li pral sòti, li pral jwe 17 mizik, bagay konsa. Paske Klass, rezon ki fè m te di sa, e paske non sèlman radyo pa fè pwomosyon mizik, jodi an la, dezyèmman, nou te di l tou ke lè w gen yon repètwa ki ap mache, ou bezwen mizik pou kole avè l, paske imedyatman Klass sòti yon albòm la, moun ap renmen sa, men èske Klass pral jwe, pral stop jwe mizik ke n t ap jwe, kòmsi mizik ki nan ansyen albòm yo, ki nan repètwa nou deja, èske nou pral sispann jwe yo? Se pa tout n ap ka sispann jwe. E Klass, anpil fwa, lè w jwe an tandèm, ou pa menm gen chans jwe plis ke yon 6 a 7 mizik. So, kijan sa pral mache? Se aprè tout kalkil sa yo ki fè m te di sa. Men si yon moun ta gen nan tèt ou ke se albòm ke Klass pa ka fè, so, sa nou ka pwouve sa an 2024 la, la, easy. Ou konprann sa m di w? So, m te di l se pa rapò a jan nou te wè bagay yo ye a. Men si se pwoblèm albòm, so, gade. E tu permettre, e n ale. Ok, sa vle di 2024, on peut sa, nou ka atann nou a yon albòm de Klass pou 2024. Wi, paske fanatik yo twouve ke se, yo mande, èske se yon mesaj k ap voye, ou konprann? But, m pa konnen konbyen mizik l ap ye, men l ap bon bagay. Men kòman ou reyaji, e rapidman, petèt ke just ou ka reponn oubyen ou ka chwazi pa reponn tou, men kòman ou reyaji, si w vle, a tandans sa a, e sou rezo yo ki vle mete Klass anfas Zafèm, e kòman ou reyaji a sa? M pa sou rezo yo mwen menm. M fè chwa a tankou e pou m viv e bon, mwen old school paske m t ap viv avan rezo yo. So jodi a m pa twouve li enperatif pou m sou rezo paske petèt timoun mwen yo ka pa ka viv san entènèt, but mwen I can. Ou konprann? So mwen menm jan Klass fonksyone a, yon moun gen dwa di sa w vle. Mizik lan se, m konprann konpetisyon, nou nan konpetisyon avèk tout moun, m toujou di sa, men nou pa nan polemik avèk pèsonn. Ou konprann? Men se yon konpetisyon li ye. Si yo, si Klass nan nivo Zafèm parèt, si se Klass ki gen pou detwone, si se Klass ki target la, y ap konpare kèlkeswa sa k sòti avèk Klass, ki nòmal, mwen m pa gen okenn pwoblèm avèk sa, se non jwèt la menm li ye. E Nu Look sòti yon bagay jodi a, yo pral Klass, yo pral konpare l avèk, m pa gen okenn pwoblèm avèk sa. So, lè w nan yon pozisyon, konnen pozisyon an e konn a kisa pou w atann ou. Paske kout wòch la, li nòmal. Ou konprann, oubyen ou retire kò w nan kwizin nan, ou pa renmen chalè, e jete w. Ou konprann, men, gon seri de bagay ki nòmal. Ou konprann, depi l rete mizik. Ou konprann, men gon seri de ti jwèt tou ki pa nesesè. E Klass pa janm nan bagay sa yo. Mwen menm, m pa janm nan atake djaz. Paske li pa enterese m, m pa wè sa l fè pou mwen. Ok, ok. Ou konprann? Ok. E 2023 prale, 2024 ap rive. Se evidan ke nou p ap gentan pale avan fen ane a. Byen ke nou espere ke nou gen yon pwojè, mwen avèk ou, depi tantou 2 zan ke n ap pale li, yon sòt de seminè sou batri, idantifikasyon de rit, tou sa. E a yon sòt de, m anvi di yon atelye, kwa, ke nou te swete fè avèk ou. Donk nou espere ke 2024 w ap jwenn tan pou ke nou ta ofri piblik la sa. Men, pour les auditeurs internautes de Pipo sou Konpa, le dernier mot de 2023 sur la émission sa. Se joyeux Noël, wi, se bonne fête de fin d'année. Konprann? Men sèl bagay, an nou fon ti chita avèk Nwèl la, paske e li kòmanse chanje tout kote. Se pa bab blan, nèg blan ki tonton Nwèl pa nou, fò n gen Nwèl nwa pa nou. Paske m renmen tradisyon an, men gen kèk ti bagay ladann m pa dakò. Paske chak ane aparèyè, yo leve m, m pa gen pòch ki rete, ke timoun, ke zanmi, ke fanmi, yo leve m. Ou konprann? So, m pa ka bay Tonton Nwèl kredi a. Se mwen yo leve. E timoun mwen yo entelijan, depi a laj de 9, 10 an, yo konnen se papa yo a manman yo y ap leve, wi. Se pa Tonton Nwèl li ye. E Tonton Nwèl, nou fè sakrifis lan, nou depanse tout kòb la, epi nou bay Tonton Nwèl kredi a. Sa, fò nou kòmanse reveni sou sa. E se paran yo ki depanse kòb yo. Ou konprann? Se nou ki, okontrè, se nou ki sipoze pran kredi sou Tonton Nwèl, Tonton Nwèl pa ka pran kredi sou nou. Ok, m swete tout moun jwaye Nowèl, epi bòn ane 2024. M swete sa w pa t gen chans reyalize pou ane sa, ke ane pwochèn, si Dye ve, nou gen chans reyalize yo. E sante, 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 miltipliye pa sante dabò. Answit, lapè e respè nan kominote a. Lapè e respè. Epi, n ap kontinye fè travay nou. Merci Richie, joyeux Noël à toi également. Bonne année, anpil siksè pou Klass, konpliman pou moun ke w ye a, konpliman pou sa w reyalize avèk Klass tou. Epi ke Bondye beni w brother, ke fòs la beni w, ke Ginen an voye je sou ou. Kenbe la man. Toutan, toutan, aya mwen. Alright brother, bye bye.